Òganizasyon ki la avè nou. Nou vin devan Digicel pou nou di Digicel, li fè pèp ayisyen an twòp abi. Digicel, yo kouri dèyè Digicel. Yo kouri dèyè Digicel Jamayik deja. Paske Digicel t ap vòlè. Jodi a l vin ann Ayiti avèk Jean Philippe, Jean Philippe Brun ki vini la avèk Maten Bout, yo vin kase kou pèp ayisyen an. Nou menm kòm jenès la, nou di nou leve kanpe pou nou di Digicel, ou pa ka ret la ankò. Mèsi. Jodi a nan non Fòs Militè Radikal Channmas, Team Zonbi, Kafou Ayewopò, Dèlma 17, Dèlma 60, koalisyon an jeneral, nou vin la pou n vin fè revandikasyon popilasyon an pase e nou di chak madi n ap devan Digicel toutotan Digicel pa deside tande larezon e lè Digicel kontinye ap aji jan l ap reyaji a la, lè popilasyon an ap reyaji, se pa responsab. Nou di, antanke Fòs Militè Radikal Channmas, nou pa ka tolere Digicel ap ogmante plan yo, nou pa ka tolere pou Digicel ap pran frè. Nou wè Digicel ansanm avèk gang yo se marasa. Digicel fè yon konsta pa rapò avèk chak kidnaping ki fèt anndan peyi a, moun yo ap di pou voye kòb ba yo pa moncash. Digicel deside ogmante frè yo, sa vle di li nan konplisite avèk gang yo. Olye ta gen yon bon ankèt ki pou ta mennen avèk dcpj, Digicel pwofite de sitiyasyon sa a pou l ap fè lajan ansanm avèk gang yo. Nou menm, nou deside pou n vin devan Digicel chak madi. Team Zonbi reprezante Dèlma 60, Dèlma 17, Fòs Militè Radikal Channmas pou n vin di Digicel, Digicel, tè papa Desalin nan, tè papa Desalin nan, si w pa deside tande larezon, sa k pral pase, se ou k ap wè l. Mèsi anpil. Jodi an, nou menm antanke. Jodi an, antanke défenseur des droits humains, antanke défenseur des droits des consommateurs, nou prezan devan Digicel dekwa ke, de konsè avèk plizyè lòt òganizasyon tèl ke Fòs Radikal Channmas e JHFCB, etc. Donk nou vini la nan optik pou ke nou di ke Digicel, antanke yon konpayi prive ki vyole dwa nou, nou vin di Digicel ke nou menm antanke sitwayen konsekan nou gen dwa. Ebyen fas avèk sitiyasyon sa, nou kwè ke jodi a li enpòtan pou ke peyi an, atravè Conatel, pou ke yo fè le mieux que possible pou ke yo òganize yo, pou ke yo rale zòrèy Digicel. Ebyen nou nan yon peyi kote ke si e sèlman si nou te gen Leta, ebyen se pa nou menm ki t ap vin devan Digicel jodi an pou ke nou te vin di Digicel, ebyen retounen sou desizyon. Men fas avèk sitiyasyon sa, ebyen nou plante pikèt nou devan Digicel pou ke non sèlman nou pale a Digicel, men tou pou nou pale avèk ministè kominikasyon, pou ke nou mande avèk ministè kominikasyon pou l fè le mieux que possible pou ke yo dote peyi a de yon code de protection des droits des consommateurs. Paske si te gen yon code de protection des droits des consommateurs, ebyen jodi an, nou pa t ap vin kanpe devan Digicel. Ebyen, se lajistis ke nou ta pral pouswiv Digicel pou ke, pou dwa nou antanke konsomatè ki vyole, ebyen se pou sa nou di fòk ke gen yon code de protection des droits des consommateurs ki egziste pou ke sitwayen yo kapab revandike dwa yo. Ebyen, sitting sa t fèt devan Digicel la, se pa sèlman devan Digicel ke l ap gen pou l fèt, li pral kontinye devan Sina, li pral kontinye devan konpayi gaz pwopàn yo, li pral kontinye devan ansanm de konpayi k ap vyole dwa konsomatè pou ke nou al di yo halte, nou pa kapab ankò, e nou menm nan Òd dè Defansè dè Dwa Imen, ODDH, de konsè avèk plizyè lòt òganizasyon, ebyen nou pral depoze plent pou Digicel nan jou k ap vini la yo, si e sèlman si Digicel kontinye ap vyole dwa nou, pou ke nou al di yo, ebyen nou gen dwa, fòk yo rapid vit pou ke yo retounen sou desizyon. Se Mèt Darvinsky Gilbert, direktè egzekitif de l'Ordre des Défenseurs des Droits Humains, ODDH. Mèsi. Digicel sansib! Digicel awousa! Jezi! Men konpayi k ap vòlè kòb pèp la wi! Jezi! Jezi! Men konpayi k ap vòlè kòb pèp la wi! Jezi! Jezi! Men konpayi k ap vòlè kòb pèp la wi! Jezi! Jezi! Men konpayi k ap vòlè kòb pèp la wi! Jezi! Jezi! Men Digicel k ap vòlè kòb pèp la wi! Jezi! Jezi! Men Digicel k ap vòlè kòb pèp la wi! Jezi! Jezi! Men konpayi k ap vòlè kòb pèp la wi! Jezi, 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 men konpayi k ap vòlè kòb pèp la wi. Jezi, Jezi, men konpayi k ap vòlè kòb pèp la wi. Jezi, Jezi, men konpayi k ap vòlè kòb pèp la wi. Digicel moute pa yo, men yo fè nou mal o. Digicel moute pa yo, men yo fè nou mal o. Digicel moute pa yo, men yo fè nou mal o. Alo, alo, papa, n ap mare kòd yo. Digicel moute pa yo, men yo fè nou mal o. Digicel moute pa yo, men yo fè nou mal o. Digicel moute pa yo, men yo fè nou mal o. Alo, alo, papa, n ap mare sim yo. Digicel moute pa yo, men yo fè nou mal o. Digicel moute pa yo, men yo fè nou mal o. Digicel moute pa yo, men yo fè nou mal o. Alo, alo, papa, n ap kase sim yo. Digicel moute pa yo, men yo fè nou mal o. Digicel moute pa yo, men yo fè nou mal o. Digicel moute pa yo, men yo fè nou mal o. Alo, alo, papa, n ap kase sim yo. Digicel moute pa yo, men yo fè nou mal o. Digicel moute pa yo, men yo fè nou mal o. Digicel moute pa yo, men yo fè nou mal o. Boule, boule, an nou boule, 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 boule. Fè nou mal o, Digicel moute pa yo, men yo fè nou mal o. Digicel touye l, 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 Digicel touye l. Nou pa kapab ankò! Nou pa kapab ankò! Nou pa kapab ankò! Digicel touye l, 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 li pa ka leve, Digicel touye l, li pa ka leve, Digicel touye l, li pa ka leve, Digicel touye l, Matin touye l, Matin touye l, li pa ka leve, Jean Philippe touye l. Li pa ka leve, Matin touye l, li pa ka leve, Matin touye l, li pa ka leve, Jean Philippe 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 touye l, li pa ka leve. On piki 16 goud 50, mèt misye kote l ye a. Sa on piki 16 goud 50. On piki 16 goud 50.